Nou oblije antre nan pwoblèm tè yo, pwoblèm kadas la. Paske souvan, m kwè ke aktyèlman, m te ka site lanbasad Despay k ap viv pwoblèm sa a. Yo fin envesti 1,8 milyon dola sou yon teren, yon pwojè de ramasaj de fatra, d'ordure, e ki kanpe paske gen yon moun ki parèt ki di ke tè sa a se tè pa l. E se yon pwoblèm ke anpil moun konfwonte e ki dekouraje moun k ap envesti an Ayiti yo. Dezòmè, avèk ce nouveau leadership, Leta devra tranche. Lè gen yon pwoblèm konsa ki parèt, dayè, m kwè ke se yon fason pou dekouraje moun yo pou yo vin ak fo papye. Lè gen yon bagay konsa k parèt, sou prezidans mwen, Leta ap tranche. N ap rekonèt la nesesite pou priyorize les intérêts de la nation, les intérêts de l'État, pou pwomouvwa ces emplois, n ap dekrete tè sa a domaine de l'État. N ap dekrete l domaine de l'État, n ap bay lè sa a envestisè a opòtinite pou l kontinye avèk antrepriz li a. E moun ki an konfli yo, n ap rapòte yo bay lajistis pou yo al kontinye konba sa a devan lajistis. E lè lajistis tranche, vre mèt teren an, Leta ap konpanse l, l ap ba l kòb li. Donk pa gen vreman pèdan, il s'agit ke nou pèmèt peyi a avanse, tout moun ap mande djòb, men fò n konprann kisa ki pwoblèm ki fè ke djòb pa ka vin nan peyi a. Donk nou menm nou pran desizyon pou nou pran desizyon. Popilè ou enpopilè, n ap mete kòm priyorite pou n toujou defann enterè pèp ayisyen an, enterè nasyon an. E se nan sans sa ke n ap pran desizyon.